Bagay la pral grav wi. Vakabon sa yo ki te kidnape m, mwen menm mwen pral montre yo mwen menm. Lè yo wè kafou sa a, m pral montre yo kafou a gen mèt. Vakabon yo pa gen dwa kidnape m san ke m pa fè anyen, m pa konnen m vòlè afè yo, m pa konnen m pran fanm yo, m pa konnen m fè anyen ki mal mwen menm. M pral montre yo mwen menm kiyès ki mwen an. M pral montre yo kiyès ki mwen an. Paske sa yo fè a, li vrèman pa bon. M pral montre yo sa yo fè a la, ki rekonpans sa ka genyen. Pou m fè yo kenbe yo nan vòlò kanmenm. Pou m fè baz sa kraze. Se mwen menm, se mwen ki rele pè malfektè a. Nan non 21, nan non, nan non 21, nan non 21. Fòs mistik la mwen menm, m pral montre yo mwen menm, e mwen k ap gouvène. E mwen k ap gouvène. Nan non 21, nan non 21, fòs mistik la. Mwen menm, e mwen k ap gouvène. E mwen k ap gouvène nan non 21. Nan non 21. Nan non 21. Se mwen k ap gouvène mwen menm. Ok. Monnen poud sa rele, pèdi pa chache. Monnen poud sa rele, se ret nan wòl ou k ap gen rezon. Ok. Makabou, makabou, makabou. Ay nèg sa yo, anmègde m twòp. Anmègde m twòp. Ok. Anmègde m twòp, mwen menm, mwen pa mwen menm. Èske m oblije vini? Èske m oblije vini? Sa. Kote blan? Blan? Non, m pa t di sa. Mwen menm pitit, m pa pran responsab pou mwen. Yo, yo pa t gen dwa kidnape m, si pa t mon konpè m, m t ap pèdi. Ok? Si pa t mon konpè m, m t ap pèdi. Si pa t mon konpè m, m t ap pèdi. Mon konpè m, m t ap pèdi. Ete vòlè. M vle wè mwen menm, m vle wè pou m pa tande nèg sa yo, nèg sa yo ki te kidnape m nan mwen menm, m ap konnen. Pa gen pwoblèm. M vle wè pou m pa tande pale. M vle wè pou m pa tande. Oh shit man, kote? Dat sa misye mete m kanpe la, mwen pa gen tan m pèdi la non man. Oh shit man, sa k pase la man? Dat sa misye mete m kanpe la man, m pa wè l man. Kot misye man? Oh shit man. Sa m pral fè la man? Pa m wè misye man, dat sa man. Yo, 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 yo! Ah monchè man, dat m ap tann ou la man. Ah monchè man, w ap blè m man. Ki jodi m kanpe la m ap tann ou man. Sa k pase man? M ap tann ou lontan la. Ah monchè, ou konn ba yo pa pèdi tan ladan man. Ah monchè man, fò degaje w man pou n ka jere sa n vin jere a man. Ah man, kiyès sa n ap fè la kounya la man? N ap fè sa, n ap fè sa n gen pou n fè a monchè. N ap fè sa rapid? Byen rapid wi man. Eh la m pa nan jwèt la non papa. Tou prè la papa. Konnen man, bagay yo pa enterib ladan non man, dan byen papa. Konnen bagay yo pa nan jwèt ladan non papa. Ah, n fè ti poze la n chita la. N ap poze nou la pou n chita frè. Yo wè, nenpòt ti sa m jwenn mwen, m ap, m ap, m ap Tout ti kòb fè legim nan frè. Tout ti kòb fè legim frè. E sa l ye, fò toujou met kontwòl li papa. Ah monchè, m ap veye do a. Toujou met ti kontwòl frè. E sa frè. Pandan m nan bò a la, tout bagay solid wi papa. E sa l ye frè. Wi. Fò toujou met ti kontwòl bagay sa yo, nenpòt ti bagay ki pase pou m kouri nan tèt yo. Nan tèt yo, E sa l ye papa. Nenpòt ti zwazo m jwenn la mwen m ap keyi. konnen frè, depi avè la m ap bat Nayi anba, men nèg la wè m pase bò kote. Yo, fò toujou mache avèk ti krazòs bagay sa. M te gen yo sou mwen la. Nèg mondyal, bagay. M t ap bagay yo la, papa. Ou konnen kòman bagay yo. Non, non, gade yon sezisman. A monchè, pale, misye pale. Ou pa konn nou pè ki rele pè, pè kisa sa? Mesye, m pa konprann ki kesyon sa yo n ap poze. Ou pa konprann? Kòman ou pa konprann? Y ap pale avè w epi w ap fè stil, men. Yo vin pale, y ap pale a misye, misye ap fè stil, men. Yo, yo, sa k pase misye la? Ap pase misye, ap pase misye, monchè. Nan misye, monchè. Ap pase misye la. Nan la misye. Monchè, ey, oh. Bondye fè ou kwè. Ey, Bondye fè ou kwè aksyon sa, nou pa pale de li. Pa wè sa, ou vin bat moun dwa, tande. Hey, mezanmi, m te konnen m pa vini. E konsa la te gen vòlè? Lè m rive, m ap di papa m sa. A mesye, lage m non. Konnen m pa la menm nan mesye, lekòl m ap sòti wi mesye. Mwen pa t al lekòl mwen menm. A mesye, lage m non mesye. Mesye, lage m non mesye. Mesye, lage m non mesye. Non mesye. Yo, kanpe tèt ou, m pale avè w la. An n pran pòs teyat ou la, papa, gad konn nan konn nan radòt a moun. Kanpe tèt ou la. Yo, kanpe tèt ou. Ban m poze w kesyon, frè. Reponn mwen san manti, frè. Kiyès ki papa w? Mesye, m pa konn kesyon sa n ap poze m nan la, mesye. M pa konnen an, men. Esplikasyon sa. Pa kiyès? Kiyès ki papa w, frè? M pa dwe nou tout esplikasyon sa, mesye. Kòman w pa dwe nou tout esplikasyon sa? Pale avè m, frè. Esplike m byen. Kiyès ki papa w, zanmi? Kiyès ki papa w, frè? A kondisyon m ap ba nou, pè malfektè papa m. An, pè malfektè papa w? An, men sa n t ap chache a, pa nou jwenn li la kounye a. Se pa nou jwenn li kounye a. Se sa n te bezwen an, frè. Pè malfektè papa w. Ret la. La n kenbe w la. Konn. Ret la pou w ap travay jounen la san manje san bwè dlo. Ret la san manje san bwè dlo. Ret la. Ou konn jan. Isi a la m montre nou pa gen pou nou isi a la. Oh, sa ki la bèl cheve sa, poze. A sa ki rive deja menm pa wè non papa. Poze, pase m ba w anpil misyon, mwen genlè poko ka jere bagay sa, paske sa m bezwen men. Oh, m gen misyon pou ou la papa. Pase m te bezwen pran, pou te pran afè piti a, men li menm kounye a w di m se piti a, men e pa piti a m bezwen, e pa pè malfektè a m bezwen. A men tout ladan sa, si pran pandan w gentan kenbe youn nan sòlda, nan, ou kenbe pitit pè a, ou pa gentan konnen tout misyon w ap vin bay Sonia? Kounya mwen m ta vle mwen menm, si m pa jwenn li, pandan m jwenn pitit li a kounya, toutan yo pa mennen l, toutan m pa jwenn misye, m p ap ka bay pitit la, paske se misye m bezwen menm. Menm sèl sa m ta bezwen pou ta montre m piti ou pran. Ou vle wè l? Wi, m vle wè l paske m ta bezwen m wè kòman bagay la, si l ap bon pou mwen. Ebyen, ann ale, m al montre w. Ann ale, paske mwen menm, bagay yo menm, bagay yo menm dejenere kounya menm. Ah, ou konnen, pa gen jwèt nan bagay yo, non, papa. Dejenere pou mwen la, piti. Nèg yo mesye. Oh, men mesye a, papa. Isi la. Isi la. Men, tankou sa, tankou sa, e pa lekòl. Li bagay nèt. Bagay yo menm. Men, n ap kenbe misye, n ap kenbe misye la. Gen bèl ti soulye la. Ah, w ka fè bagay. Bèl ti inifòm, n ap kenbe misye. N ap kenbe misye la, papa. N ap kenbe l kounya pou vin avè l la. Paske m bezwen pè a menm. Paske pè sa, m bezwen misye anpil. Ou nan kou dal di w. Men ke m ta byen vin piti sa, men pa ken kòm piti a m bezwen, men misye m bezwen. Men mesye, kisa pou n fè pè a tou, mesye? Oh, twòp bri la, papa, pa fè konsa, papa. Paske m Men mesye, nèg la e pa papa m li ye. Papa, men non, monchè, a pa la, misye la di papa, men bagay sa pa ladan l, frè. Ta pa la, sa pa dlo la, men. Anben, sa m ka di. Bèl lò konsa, bèl lò. Kòman sa travay? An frape. Se sa m bezwen. Alo, direktè. Mwen anfòm, se ou menm? Wi, esplike m kisa k ap pase a. Ane pase, se ane sa toujou, men nou sou premye mwa la, lekòl la poko fin bon, nou poko ka bay kòb a lantrè toujou. Waw! Mwen pale sou dosye sa deja avè w direktè. Mwen pa dwe lekòl. Mwen genyen yon jèn gason ki pitit mwen, se li premye pitit mwen, plis lòt la se dezyèm pitit mwen. Ebyen mwen toujou voye kòb lekòl la. Depi lè a la antran lekòl la, m voye kòb lekòl la pa li menm, se li menm ki resevwa transfè yo, epi l al chanje kòb la, epi pou l peye kòb lekòl timoun nan. Men konbyen kòb lekòl la peye? Esplike m byen pase li te di m, li te di m se 5000 dola, m pa kwè. Ok. Ok, ok, ok. Anben, mwen menm. Ok, tande, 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 tande sa m ap di w la. Ban m di w ti pati pa m nan tou. Mwen voye 400 dola ameriken ba ti gason m nan. Mwen evalye li, lè l chanje l, l ap vini l 10500 dola ayisyen. Kounye a mwen voye l ba li. Sa vle di li menm pou l te ka peye ane a la antran plis ane k ap vini sou li a la. La se li menm ki pral konnen kisa li regle avèk lajan an. Se li k ap konnen. Jan w pale a la, se te di pou m voye misye tounen, enben, kòm demen si Dye vle vandredi, lendi vini l vini, m ap tounen l lakay li, paske rapò ou menm a pitit ou m pa konnen l, mwen menm se biznis lekòl mwen m ap regle, si ke pitit ou dwe lekòl la, mwen pale ansanm avè w, ou pa ka konprann afè w di m ou te voye kòb, ou te di sou te dat sa e nan ou menm, anyway, m ap oblije rebat misye lakay li, paske sa w ap di m nan se bagay pou jere familyal ou, m pa gen rapò ansanm avè l, ok madam, dezole. Poko fin pale avèl li koupe apèl la nan figim sa son derespektan direktè a fè paske si map pale avèw mwen toujou voye kòb lekòl la ba ou kounya la mwen voye kòb la pitit la kelo chanje kòb la poul pote ba li mwen m pa wè map pale avèl poul koupe apèl la nan figim kounya la lap rele mwen kounya pou nou antann nou poul dim kisa map fè kisa poum fè poul ka jwenn kòb lekòl la. Kòman m pral fè mwen menm pou m fè l jwenn kòb lekòl la? E sòf sa pou l te annik di m, men l pa sipoze koupe apèl la sou mwen. Alo? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, kòman kò a ye? A ou konnen, frè m nan k ap maltrete m. Kòman l ap maltrete w la? Nan ki fason? A lè w voye kòb yo ba misye epi lekòl la l pa bay yo, lè w voye manje yo li vann yo, li pa vle fè manje, tout kòb ou voye ba li, li fè afè pa l avè yo. Waw! Anben, direktè a sot rele m la a tou, li esplike m yon seri de bagay, li di mwen dwe premye trimès, mwen dwe dezyèm trimès. E answit m pa janm dwe lekòl. Èske m pa janm voye kòb yo? Chak lè m voye kòb yo ba Kelo mwen pa di w konsa. Mwen voye kòb yo ba li pou l al chanje yo pou l kapab peye lekòl la pou ou. Men si mwen te di w sa ou pa t ap kwè, mwen te fè direktè a di w sa. Wi, anben direktè a sot pale avè m la. Li di m sa wi. Apèn mwen di m pral rele w pou m pale avè w epi m wè w gentan rele m la. E rele m ta pral rele w tèlman direktè a fache, li fèmen telefòn nan nan figi m. Li di fòk li peye moun, di e moun k ap travay nan lekòl la, fò l peye mèt yo. Kounye a la, mwen menm, mwen dwe premye ane lekòl, mwen dwe dezyèm ane lekòl. Ebyen, ke. Lè w voye kòb yo ba misye, bon mouche avè m, li pa fè anyen. Pakèt zanmi, mache bwè, fimen. An, e sa l ap regle Ayiti, mache bwè kleren epi mache fimen a zanmi. Epi kounya l ap ba w kou tou. Wi manman. Jan m di la, jan m di la e konsa. Misye ap pede maltrete m nan kay la. Lè m voye ba li pou fè manje, li pa fè manje yo. Yon pakèt zanmi. Sa vle di, tout sa m voye, tout sa m voye, l ap anboche yo avèk zanmi. L ap mache fè afè l avèk. N ap pale lè fini manman. Mwen fini w ap pale, Sa k pase? W ap pale avèk moun, w ap pale. Ou fini w ap pale ansanm ak manman w, kounye a w di w ap pale lè fini. Ki tripotay w ap fè sou mwen avèk manman w la? E pa manman m ap pale non men. Ah, ou ban m tout la, m tande tout sa w ap di, ou di pa avèk manman w ap pale. M tande manman w ap pale. Ou di m ou voye kòb ba manman w, kounye a manman w voye kòb la, ou di m pa peye lekòl, e manje m manje kòb la, m ap plede pran bwè kleren. Ak kiyès moun konn m ap bwè kleren? Kounye a w ap bwè kleren menm. Mwen di w ap bwè kleren, telefòn mwen telefòn ou gen nan men w.